Bon, mwen te di nou sa deja, li trè fasil pou nou fè yon rezèvasyon otèl. Men, pandan n ap fè rezèvasyon otèl sa, fò nou konnen trè byen ki opsyon pou nou chwazi pou otèl la pa pran kòb sou kat nou. M pa ta renmen w fè yon rezèvasyon otèl epi paske w pa t konnen ki opsyon pou w chwazi epi otèl la rive pran kòb sou kat ou. M pa ta renmen sa rive. Se sa k fè jodi a la, mwen pote videyo sa a pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou ki opsyon pou nou chwazi pandan n ap fè rezèvasyon an pou otèl la pa pran kòb sou kat nou. Mwen prale ansanm avè nou nan òdinatè a, m ap montre nou kòman pou nou fè yon rezèvasyon, paske m ap fè yon rezèvasyon ansanm avè nou. M ta renmen n kapab fè rezèvasyon otèl nou pou kont nou. M ap di nou tou kilè nou kapab anile rezèvasyon an san nou pa peye yon goud. E finalman, m ap montre nou nan òdinatè a kòman pou nou anile yon rezèvasyon otèl. Alò, m ta renmen n gade videyo sa a de kòmansman jiska fen, paske pou mwen menm, videyo sa a trè trè enpòtan. M pa ta renmen se moun w ap peye pou fè rezèvasyon otèl pou ou. M ta renmen ou menm ou kapab fè rezèvasyon otèl ou pou kont ou. Sa m konnen an, m ap pataje l ansanm avè nou. Lè w fin gade videyo sa a, sèl sa m mande w an retou, se ede m pataje l, paske gen anpil lòt moun ki bezwen enfòmasyon sa a. Gen anpil lòt moun ki pa konnen kòman pou yo fè yon rezèvasyon otèl, e lè yo fin gade videyo sa a, y ap konnen kòman yo kapab fè yon rezèvasyon otèl pou kont yo. Se sa k fè m ta renmen w ede m pataje videyo a pou anpil lòt moun ka jwenn enfòmasyon an. Epitou, lè w pataje l, ou ankouraje m pote plis lòt videyo toujou. Ok, san n pa pèdi tan, ann ale ansanm avè m nan òdinatè a pou nou kapab fè yon rezèvasyon otèl ansanm avè m. E aprè, m ap montre nou kòman nou kapab anile rezèvasyon otèl la. Ok, nou nan òdinatè a la, nou pral fè yon rezèvasyon otèl ansanm avè m. Aprè n fin fè rezèvasyon otèl la, n ap anile rezèvasyon an. M vle nou tout prete atansyon, m vle nou tout gade kòman m ap fè rezèvasyon an, paske m ta renmen nou tout an mezi pou nou kapab fè yon rezèvasyon otèl pou kò nou, san nou pa peye pèsonn fè l pou nou. Gen anpil moun ki ka pran anpil kòb pou fè yon rezèvasyon otèl pou nou. Ebyen, mwen menm la, mwen vini avèk videyo sa a pou nou kapab aprann fè rezèvasyon otèl nou gratis pou kont nou, san nou pa peye kòb pou sa. Gade byen kòman m ap fè sa. M ap fin fè rezèvasyon an, e apre, m ap montre nou kòman pou nou anile rezèvasyon an. Pou m fè rezèvasyon an, mwen prale sou sit sa a ki se booking.com. Booking.com. Ok, mwen sou sit la la. Sit la, si w gade byen, w ap wè li an peso dominiken. E peso dominiken an, li pa inivèsèl. M ap mete li an dola ameriken, paske dola ameriken an se yon bagay ki inivèsèl. Tout moun ap konprann dola a. Poukisa m pral fè rezèvasyon sa a? Mwen pral fè rezèvasyon an paske mwen pral mande yon viza pou m al vizite Frans. Nan fòmilè viza a, yo mande mwen ki kote m ap desann an Frans. Mwen pa gen zanmi an Frans, mwen pa gen fanmi an Frans. Se nan yon otèl m ap desann. Ebyen, pou sa, fò m fè yon rezèvasyon otèl, epi fò m mete adrès otèl sa a nan fòmilè viza a, nan fòmilè ke m ap ranpli a, pou m di yo ke m ap desann nan tèl otèl. Sa vle di, konsil la, lè l ap gade fòmilè pa m nan, l ap di, an, Alexandre ap desann nan tèl otèl. Kounye a la a, si yo pa ban m viza sa a, sa m ap fè? M ap anile rezèvasyon an. M p ap kite rezèvasyon an la pou yo pa pran kòb sou kat mwen. Fò m anile rezèvasyon an. Ebyen, m pral montre w kòman pou fè rezèvasyon an la. E nou sou sit la la. Kote n prale? Nou prale an Frans. Nou pral mande yon viza pou n al an Frans. Nou poko konnen si y ap ban nou viza. E lè yo mande nou la, ki kote n prale? Se an anglè sit la ye, yo di, Where are you going? Ki kote n prale? Nou prale an Frans. N ap di nou prale Pari, nan kapital peyi a. Mwen pran Pari. Ki lè nou prale Pari? M ap di nou prale Pari an desanm. Nou prale Pari an desanm. Ann di nou prale Pari le 18 desanm. E n ap retounen sòti Pari le 25 desanm. Konbyen moun? Se yon sèl moun k ap nan otèl la. Mwen menm sèl. Si m fè sa, l ap de moun. Mwens, m mete yon moun. Yon sèl chanm. Ok? Kounye a, n ap chèche yon otèl. Ki kote? Pari. M klike sou chercher. La a, sa se anpil otèl ke nou wè la a. Avan menm nou fè rezèvasyon an, nou prale sou bò goch la la a. Nou prale la a, kote w wè l di free cancellation. Premyè opsyon an, li an anglè, free cancellation. Li di ou kapab anile rezèvasyon an gratis. Fò nou seleksyone opsyon sa a. Boom! Mwen seleksyone l. Sa vle di rezèvasyon otèl mwen pral fè a, mwen kapab anile rezèvasyon sa a gratis. Wè, m pran opsyon sa a ki di Free Cancellation. Ok, m kapab anile rezèvasyon an gratis. Si m vle tou, m ka seleksyone lòt bagay. Pa egzanp, m ka di m vle otèl 5 etwal sèlman. Nan ka sa a, m prale, m ap seleksyone 5 etwal. M ka di m vle otèl 2 etwal. Ou wè sa m di w lan? Lè sa a, y ap ban mwen sèlman otèl 2 etwal. E, ok, nou ka chwazi sa n vle a. Pa egzanp la, wè, m ka chwazi sa, m di sèlman otèl 5 etwal pou nou ban mwen. M ap chwazi 5 etwal, 4 etwal, 3 etwal. Bon, jan w vle a. Men, sa k enpòtan an, men li la a, m chwazi l. Free cancellation. Sa vle di ou ka anile rezèvasyon an gratis. Pa bliye opsyon sa a, fò n seleksyone l. Kounye a la a, men otèl yo la. Otèl yo chè papa. Nou wè otèl yo la, m ap gade pou m wè kisa m vle. Gon lòt opsyon ankò ki se no prepayment needed. Sa vle di, nou pa bezwen peye avan. Fò n peye lè n rive nan otèl la. M ap chèche pou m wè yon opsyon, a wè, men li. Ou wè la? De sa yo ki enpòtan pou nou. Free cancellation, m pa konn si n ap gade byen. Sa vle di nou ka anile san n pa peye yon goud, e no prepayment needed, sa vle di nou pa bezwen peye avan. Li di pay at the property, sa vle di nou kapab peye lè nou rive nan otèl la. Sa vle di nou kapab vwayaje, si yo ban nou viza pou n al vizite Frans, nou kapab vwayaje ale an Frans, epi lè n rive nan otèl la, n ap peye kòb la. Sa vle di otèl la p ap menm pran kòb sou kat ke n ap antre a. Ou wè sa m di w? Paske yo di no prepayment needed. Sa vle di nou p ap bezwen peye avan. Se otèl yo chè papa. Ann desann. Sa se yon lòt otèl. Ou wè? Sa 754 dola. Sa se yon lòt otèl, men li. Men opsyon m ap di nou an. No prepayment needed. Fò n pran opsyon sa a. Si n pa vle peye avan. Si w pran opsyon sa a, sa vle di w ap peye lè w rive nan otèl la. Ou kapab fè rezèvasyon w san pwoblèm, lè w rive nan otèl la, w a peye. Epi, free cancellation, sa vle di ou kapab anile rezèvasyon an gratis. N ap bezwen anile rezèvasyon an si yo pa ban nou viza. Enben, opsyon sa a. Ann di m ap pran otèl sa a. Se egzanp. Pou m pran otèl sa a, m ap klike sou li. Mwen klike sou li. Ok, mwen klike sou li. Si m vle, mwen ka gade foto yo pou m gen yon ide de kòman chanm otèl yo ye. E m ka gade pou m wè kòman otèl la ye pou m gen yon ide. M ka gade foto yo. Konsa tou, si m vle la a tou, m ka gade kòmantè ke kèlke kliyan kite. Wè, gen 6212 kòmantè la, si m vle m ka li kèk nan yo pou m wè kisa kliyan yo di de otèl sa a, pou m kapab gen yon ide. E bon, nou pral rezève. Nou pral fè rezèvasyon an. Pou m fè rezèvasyon an, m ap desann la. M ap desann, epi kote l di seleksyone chambre, wè, select rooms, li di seleksyone chambre, sa m fè? M ap mete 1. Paske se yon sèl chanm m bezwen. M mete 1. M seleksyone chanm sa a. Wè? Sa k enpòtan pou nou gade, opsyon sa yo nou dwe pran yo ki se free cancellation, men opsyon yo, epi l di no prepayment needed. Wè, kisa l di? Li di free cancellation before December 18th. Li di nou kapab fè, nou kapab anile rezèvasyon sa a avan 18 desanm, gratis. Sa vle di, lè n fin fè rezèvasyon an, fò n sonje byen pou nou vini, pou nou anile rezèvasyon an avan 18 desanm. Kilè n ap rive nan otèl la? N ap rive nan otèl la 18 desanm. Jis kilè yo ban nou pou nou anile rezèvasyon an? Yo ban nou jis 18 desanm. Sa vle di, dat sa a la, fò n toujou sonje pou nou anile rezèvasyon an avan dat sa a. Se sa k fè fò m toujou sonje pou m fè sa m dwe fè a, pou m anile rezèvasyon an avan dat yo ban mwen an. Men li, yo di w li la. Yo di w gratis si w anile li avan 18 desanm. Ok, epi li di no prepayment needed. Nou pa bezwen peye avan. N ap peye lè n rive nan otèl la. Sa vle di, yo p ap pran yon goud sou kat nou. Ou mèt antre kat ou, yo p ap pran yon goud. Men, fò w sonje pou anile rezèvasyon an avan 18 desanm. Kounye a la, mwen fin chwazi yon chanm. Sa m ap fè? M ap klike sou I'll reserve. Sa vle di, m ap rezève chanm sa a. M klike sou li. Lè m klike sou li, mwen pral antre enfòmasyon. Kounye a la, yo di mwen, èske m ap fè yon vwayaj biznis? Èske se pou m travay m ap vwayaje a? M ap di non, se pa pou m travay, se nan vakans m prale. M ap di non. Si se pou w travay an Frans, m t ap di wi. Lè yo mande mwen èske se pou m travay m prale a, èske se yon vwayaj de travay m ap fè a, m t ap di wi. Men kòm se vakans m pral fè, lè yo mande mwen èske se yon vwayaj de travay, m ap di non. Kounye a, m ap mete non m, paske se pou mwen m ap rezève otèl la, m ap mete non m. M ap mete non m, nou konn non m deja, se Alexandre. E la, fò m antre email adrès mwen, paske se sou li y ap voye konfimasyon an ban mwen. Y ap voye konfimasyon rezèvasyon an. Alò, m pral antre li, m p ap kite nou wè. Si m vle la, m ka di a kilè m ap rive an Frans. Men sa, li opsyonèl. Li pa obligatwa. M ap kite l vid. Kounye a la, sa m pral fè, m pral klike next pou m kapab mete enfòmasyon kat mwen. Ok, kounye a la, yo mande mwen kòman m vle peye. Bon, enben, se ak kat m ap peye. Ok, yo mande m ki kat. E se Visa, m ap pran Visa, m ap mete nimewo kat la. M p ap kite nou wè nimewo kat mwen. Bon, mwen gentan antre non m, mwen gentan antre adrès mwen, mwen gentan antre nimewo kat mwen. Kounye a la, sèl sa m rete pou m fè, se klike sou konplete rezèvasyon an. M ap klike sou sa pou m kapab konplete rezèvasyon an. Ann klike sou li. Wè la, mwen klike sou li. Mwen klike sou li. Wè, l ap mache la. Ok. La, rezèvasyon m fèt la. Rezèvasyon m fèt. Ou wè sa l di? Gade la. Ou wè? Li di, Your booking in Paris is confirmed. Yo di rezèvasyon m nan fèt la. Rezèvasyon m nan konfime la. M ap jis fèmen sa. Epi la, mwen ka enprime yon konfimasyon. M ka enprime l. Se konfimasyon sa a m ap bezwen pou m kapab mete nan papye ke m pral pote nan anbasad la oubyen nan konsila a san pwoblèm. Mwen ka enprime papye sa a. Kounye a la, m ap klike sou sa pou m kapab enprime konfimasyon an. M ap bezwen konfimasyon pou m kapab mete l nan papye ke m pral pote nan konsila a. M ap klike sou sa pou m kapab enprime l. M klike sou li la. Ok, sa se konfimasyon an. M ap enprime li, epi m ap sovgade li sou òdinatè a. Wè, sa se konfimasyon an. Wè, men konfimasyon an. Papye sa a, m ap bezwen li pou m kapab mete li nan dokiman ke m pral pote nan konsila. Epi lè m ap ranpli fòmilè pou viza a, m ap mete adrès la. M ap mete adrès otèl la. M ap mete nimewo telefòn otèl la san pwoblèm. Bon, nou gentan gen rezèvasyon nou la, san pwoblèm. Kounye a, sa m pral fè, mwen pral anile rezèvasyon an. M ap antre sou imèl mwen, epi m ap anile rezèvasyon an. Ann gade ansanm avè m. La, m ka fèmen paj booking nan. Ann antre sou imèl mwen. Ok, sa se imèl ke yo voye ban mwen an. Sa se imèl yo voye ban mwen an la. Ebyen, sa m pral fè, m pral anile rezèvasyon an. Trè fasil. Yo voye imèl la ban mwen, ou wè sa yo di m? Yo di m, mwen fè yon rezèvasyon nan otèl sa a. Ebyen, kounye a la, m pral anile rezèvasyon an. Sa m ap fè? M ap desann la. M ap desann. M ap desann. Wè, wè sa yo di, modifye rezèvasyon an. M ap klike sou modifye rezèvasyon an. M klike sou li. Klike sou modifye rezèvasyon an, m ap fèmen sa, m ap fèmen sa. Lè m klike sou modifye rezèvasyon an, mwen vle anile rezèvasyon an. Ebyen, sa m ap fè, m ap klike sou sa ki di cancel your booking. Anile rezèvasyon an. Si se chanje m te vle chanje chanm, m te ka fè sa. E m te ka fè sa m vle. Si m te vle chanje dat la, m te ka fè sa, m te ka klike sou chanje dat. Si m te vle chanje chanm, m te ka fè sa. Men kòm se anile n ap anile rezèvasyon, m ap klike sou sa ki se cancel your booking. M ap klike sou li, baw, Klike sou li. Ou wè la, yo mande m pou ki rezon m ap anile rezèvasyon an. Ou wè sa l di la, sou bò dwat la? Li di, "You will be charged $0." Sa vle di, mwen p ap peye yon goud, paske yo te di m kapab anile l gratis, ti cheri. E yo te di mwen, mwen ka anile l gratis avan 18 desanm. Ou wè la, yo di, mwen p ap peye yon goud pou sa. Ou wè? Yo di cancellation fee, sa vle di, m p ap peye yon penalite. Se 0 dola. Ou wè? Men sa se pri m ta pral peye a. Kòm mwen anile rezèvasyon an a tan, m p ap peye yon goud pou sa. Ok? Yo mande m pou ki rezon m ap anile. Enben, m ap di pou ki rezon, m ap di m chanje, bon, chanje, m ap di m p ap vwayaje ankò, ok? Ok, rezon pèsonèl, rezon pèsonèl. E kisa ankò yo di mwen? Yo di mwen, m ap di m chanje plan, ok? M chanje plan, m chanje plan. M chanje plan. Ou wè sa, fò m klike sou li, an wouj la. Ou wè? An wouj, yo di, anile rezèvasyon, cancel booking. M ap klike sou li. Benw. Ok. L ap mache wi la. Bon, ou wè la? Ou wè kisa l di m la? Your booking was cancelled for free. Ou wè? Mwen anile rezèvasyon an gratis. Ou wè? M pa gen rezèvasyon la ankò non. M anile rezèvasyon an san pwoblèm. Mwen anile rezèvasyon an la. Ou wè? Yo pa pran yon goud pou sa. M fè rezèvasyon an e mwen anile li san yo pa pran yon goud. Paske mwen anile l avan dat yo te di m nan. Ou wè sa m di w la? Ou wè? Men li la, yo di m, "Your booking was cancelled." Sa vle di rezèvasyon m nan, li anile. Ou wè? M pa gen rezèvasyon ankò nan otèl sa a la. Se trè fasil. Trè, trè fasil pou nou fè yon rezèvasyon otèl e trè fasil pou nou anile rezèvasyon an. Yon lòt bagay ankò ki ka fè w wè ke rezèvasyon an li anile, se ke y ap voye yon imèl ba ou ki di w ke rezèvasyon an li anile. W ap fin anile rezèvasyon an, y ap voye yon imèl ba ou pou di w sa ankò. Sa vle di, pa gen dout la. Ou wè, yo fèk voye yon imèl ban mwen, yo di mwen rezèvasyon an li anile. Paske m te anile l. Wè sa m di w la? Men imèl yo voye ban mwen. Yo di mwen, rezèvasyon m nan, li anile. E yo di m se gratis. Pa gen peye kòb pou sa. Wè sa m di w la? Yo di mwen, rezèvasyon ke m te fè nan otèl sa a, li pa la ankò. Ou konprann? M pa gen rezèvasyon la ankò, li anile. Yo voye yon imèl ban mwen pou di m sa. Sa vle di, si w te gen dout, pa gen dout la ankò. Rezèvasyon m nan, li pa egziste ankò. Mèsi anpil paske w te gade tout videyo a. Mèsi anpil paske w ede m pataje l. Si w vle ankouraje m, mwen toujou di nou sa, youn nan fason w kapab ankouraje m se ede m pataje videyo yo. Kounye a ou konnen kòman pou w fè rezèvasyon otèl ou e ou konnen tou kòman ou kapab anile rezèvasyon an. Kounye a, mwen kontan, mwen atenn objektif mwen. Ou pa bezwen al peye yon moun yon pakèt lajan pou l fè yon rezèvasyon otèl pou ou. Kounye a ou kapab fè rezèvasyon otèl ou pou kont ou san moun pa ede w. Pa bliye ede m pataje videyo a, pa bliye abòne ak chèn nan si w poko fè sa, paske mwen ap pote anpil lòt videyo ankò. M pa ta renmen w rate yo. Si w gen kesyon, ou kapab kite yon kòmantè, m ap trè kontan reponn ou. Nou konnen non an deja, se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.